M ap di bonjou. Jodi a, se premye jou nan ane a. Men Madam Rachel parèt pou l vin montre nou soup joumou an. Paske m konnen nou tout ap fè soup joumou. Men m pa t ka pa vin montre nou soup joumou pa m nan. Paske m pa t achte joumou non, ou sonje joumou m t ap fè tchaka a? M te di nou lè nou jwenn bon joumou, tou achte l, mete l nan frijidè, blende li, mete l nan yon bòl, mete l nan frizè a, li p ap janm gate. Toujou fè sa. Paske gen yon lè ou ta bezwen fè yon soup, w ap chache joumou ki bon an, ou p ap janm jwenn li. Se Bondye k fè m te sere joumou sa a. Paske m ap chache ane sa a, mwen pa ka jwenn bon joumou. M vin montre nou soup la kanmenm. Nou konnen se pa yon bagay ki gen yon pakèt tan, se tranpe vyann nan, kale tout legim yo, epi prepare soup ou pou bay fanmi an. M ap di nou bòn ane, sante, pwosperite, m p ap janm bliye di nou sa, m ka di nou sa pou tout ane a, paske se sa n ap mande Bondye, pou ba nou sante, pou ba nou yon lòt vi, sitou Ayiti. Nou ta mande yon lòt chans pou Ayiti. Mèsi bokou, m pral montre nou soup la. Ok, sa se joumou mwen. Ou wè sa, jan joumou m bèl. M pa regrèt m te sere l. Ou wè bèl koulè joumou m? Ebyen, sa se joumou mwen. Men pòmdetè m avèk kawòt mwen ke m pral met ladan l. Sa se zonyon. Zonyon avèk seleri. Soup la ou pa ka pa fè l ak seleri a. Se seleri a ki espesyal soup la, paske lè l ap bouyi, l ap fè tout vwazinay santi gon soup nan zòn nan. Mete lay ladan l, m rache lay la. Sa se piman dous vèt la, m pa mete anyen ki wouj ladan l. Sa se chou, chou a tou fò l la. M pa mete navè paske anpil moun yo pa bezwen navè a, se jete yo pral jete l aktyèlman. Moun pa gaspiye kòb si ke w konnen w pa bezwen yon bagay. Ou fè l kote ke ou kapab rive a. Tankou kounye a nou p ap wè m gen pèsi. Pèsi yo pa kite sa menm. Ou pa jwenn li pou w achte la paske tout sa w ap achte la depi ou pa ka achte pèsi a mete l la pou lontan. Donk m te genyen li pa konsève, nou pa wè bouke gani mwen pou m mete. Men m gen ti jiwòf mwen ki pike nan piman an. Sa se yon mòso piman dous m pike l, men piman pike mwen, piman byen pike ou mèt wè l konsa, pa gade l sou aparans. M konnen nou menm Ayisyen nou pral di m gade yon mòd piman, ebyen piman m byen pike, tande jan nou wè l la la. M pral mete 3 ti piman, sa kapab ba l yon ti gou piman, men kou l bouyi, kòm li tou jòn, m ap retire l. Sa se vyann nan, vyann nan ou oblije fè l apa. Men m pa mete pat tomat, li jis pran yon ti koulè, m fè li, ou konnen fò l gen bon ti zo ladan l, tout moun se zo a y ap tann pou yo souse nan soup la. Aprè sa, ou fin mete chou ou, men ni ou mete chou ou avan, lè w fin met chou ou, Pase joumou m gentan te tou blende depi lè nou te wè m t ap fè tchaka a, te tou blende, se sa k fè m pa montre nou kale joumou, met joumou bouyi. Donk tout sa pa ladan l, sa se seleri, seleri a, sa se lay la. Bon, pou lozèy, m pa pale de lozèy, paske mwen sa m wè yo rele lozèy isi a, m pa ka kwè si se lozèy li ye, m pa kapab sèvi avè l. Mezanmi, pa di m tounen lakay mwen non, m konnen m gen pou m tounen lakay mwen. Pa di m tounen lakay mwen, paske tout sa m pa jwenn isi an la, m reziye m avèk yo. Pa gen bon se lozèy ou konnen lontan, lè w mete l nan soup la, k ba l bon ti gou asid la, pa genyen l ankò. Ou wè, pa genyen l isi a. Men soup mwen, ou wè li, soup mwen gentan prèske tou pare. Kounye a, w ap mete tout bagay ansanm. Ou pa gen pou kite youn kwit pase lòt. Paske sa k fè sa chou isi pa mal pou kwit, kawòt la se dlo cho k kwit li, pòmdetè a menm jan. Si w konnen w pral nan chèlbè Ayiti an, fò w kite chou a fin yon ti jan kwit. Epi aprè w a met pòmdetè pou l pa kraze kon non chire, paske tout bagay yo se chode. Chode, men se pa sa k ap fè soup la pa byen sòti, pa gen bon gou tou, dèske w konn sa w ap fè a. Paske vyann nan sèlman tèlman byen tranpe la, avèk bon epis, nou konn epis mwen, m montre nou epis mwen an deja, ok. Kounye a, lè w fin met pòmdetè a, sèl sa ki genyen, ou pral kite soup ou bouyi. Ou wè jan joumou m byen bèl. Aprè sa, m ap tann nou pou nou vin bwè soup la avèk mwen la, premye janvye, tout moun ki vle bwè soup. Gen de moun ki di yo bwè soup, soup la ba yo asid. M ka konprann sa. Men asid la ou konnen gen medikaman pou li. Se pa sa k pou fè, se pwogram lakay ou. Paske pa gen afè asid ap fè yon moun pa bwè soup premye janvye depi se ayisyen w ye. Bwè soup ou, aprè sa pran ti grenn ou konnen k ka bon pou asid mete nan bouch ou souse l. Gen de moun se yon ti bikabonat li bwase. Sa w genyen an, ou fè l pou w kapab bwè bèl bòl soup ou. Mwen tou moutre nou soup mwen la. Lè m pral bwè soup mwen talè a, talè m pral bwè soup mwen, m a montre nou bèl bòl soup mwen, men m ap kite pou nou kanmenm. Se lè soup, tout sa yo fin bouyi nèt. Pandan yo fin bouyi, apre sa w ap mete makawoni w. Lè w met makawoni w, tankou mwen menm m pa met vèmisèl. Lè w met vèmisèl la, se li menm ki fè soup la vin epè anpil la. M pa mete l, paske chak moun ap bwè bòl soup pa yo nan lè ke yo vle l, men lè l vin di yo ap bouyi dlo met ladan l nan, m pa renmen sa. Dèske se makawoni an ou mete sèlman, paske se makawoni an yo bezwen avèk vyann nan. Tout sa w wè m mete la, kòm yo pral lage kò yo, si l pase nan bouch yo, yo p ap jete l. Men sa yo bezwen an, avèk vyann nan. Mete bokou vyann pou yo, lage nan soup la la, tout moun pral manje vyann. Wè, bokou gwo zo m pral mete bouyi nan soup la. Tankou zo yo, m ap kòmanse mete yo kounye a la pou k ap bouyi nan soup la. Paske zo a, bagay lontan w te konnen, lè w ap fè soup, e gwo zo bèf la menm ki pou bay soup la gou a, nou toujou konnen l cheri. Nou pa konnen nou bliye ankenn lakay. Si m ta desann lakay m ap fè soup mwen, m pa nan pawòl vyann m prepare. Apa m ka toujou fè yon ti vyann pran koulè wi, paske vyann nan toujou manke. Men apa de sa, se chache gwo zo, zo kilòt mwen, mete nan soup la. Ok, mèsi bokou fanmi an. A toutalè. Talè m pral montre nou lè m pral bwè bèl soup mwen. Pa bliye pase soup la bay tout moun pou tout moun ka wè soup joumou Madam Rachel la. Fanmi m yo, zanmi m yo, tout moun abòne m yo, m ap di nou bòn ane. M kite bòn ane pou nou deja, m ap tounen di nou bòn ane, sante, pwosperite. M pa ka di nou m ap fè anyen pou nou, men m ap ede nou priye kanmenm. Babay, a la pwochèn. E fanatik mwen yo, m parèt pou m vin moutre nou soup la. Soup la fin fèt kounya. Vin gade pou nou di m kisa nou ta di m soup la ta manke. Tèlman soup la bèl, li bon. Sèl bagay, lè w fini avèk soup la, ou gon mòso bè ou mete ladan li. Lè w fin met mòso bè a ladan li, apre sa, pandan l ap bouyi, ou te mete ti piman, ou mete tout sa pou te mete ladan l, ou annik kouvri li. Bouyi l fè premye bouyon an, ou wè pòmdetè a kwit ladan l, chou a kòmanse kwit, epi ou met makawoni a. Men makawoni m mete a, ou wè makawoni sa li kenbe byen nan soup. Nenpòt lè n ap achte, nou gen dwa gen chwa pa nou, paske lontan bon makawoni nou te konnen, bon makawoni long, jòn nan. Li toujou la wi, gen de kote m wè l. Men sa k fè m pa achte l, se jan l jòn nan, m pa t konnen e konsa l te ye, epi kounye a w vin pa kwè tout bagay, paske w pa konnen ou pou ta fè yon makawoni jòn konsa. M prefere achte sa, paske sa a kenbe byen di. Sa vle di, men kòman l parèt, li pa parèt yon makawoni kraze nan soup la, ou wè l? Li parèt byen djanm, konsa tou, si w kite l 2 jou apre, ou gentan konnen. L ap vin yon ti jan ap fann, ou konprann? Men l parèt bèl bout makawoni, se li tout moun vle, bon bout vyann mwen ladann la, hein, gade bon zo, si nou pa vin souse zo, m pa konn sa n ap ret tann. Men soup la gen bon zo ladann, bon zo bèf. Gen de moun ki konn mete pye bèf, mwen menm, m pa gen pwoblèm a pye bèf la. Men, se ke bèf la m ta renmen mete, akoz de twòp grès, ou oblije fè sa ki pi fasil la, pou w mete pou ede tèt ou, paske pitit mwen, ane sa a k ap vini an la, fò nou fè yon jan, tout moun ki t ap pran anpil grès, m ap konseye nou, pa pran twòp grès, pa pran twòp sèl, pa pran twòp sik, elimine sou yon seri de bagay. Ke se dekwa pou nou bay tèt nou ti kras plis atansyon de sa n ap fè, paske maladi sa k vini la a, tout sa l jwenn nan nou menm ki pa bon, l ap pote l ale pi vit, paske yo bay move nouvèl pou maladi a. Fèt atansyon ane sa, fè ti rejim nou, fè ti mache, pale a moun, mete mas nou, lave men nou, pa janm bliye, avan nou manyen tout bagay, lè nou sot nan lari a. Avan nou chita sou tab la pou nou manje, avan nou anbrase fanmi an, antre lave men nou, jete rad, mete rad sou nou andeyò, pou nou pran prekosyon. Paske yè sèlman 70 000 moun enfekte nan maladi a nan Florida sèlman. M pa bezwen konn pou lòt kote yo. Sa vle di si yon moun pa fèt atansyon, m pa konn sa n ap fè. Men anbyans la ou konnen. Sitou pou ti jèn yo toujou renmen ni, se dat la tou. Bon, apre sa tout moun nan kabann la. Bon, m ap di nou, bòn joune pou soup la, bòn ane, sante, pwosperite, n a wè sou tab la, paske m konnen chak moun a yon bèl bòl soup devan yo, m te vle moutre m soup mwen an, pou m aprann nou lè nou jwenn yon bon joumou toujou achte l, bouyi l, blende l, mete l nan yon bèl bòl, foure l nan frizè a. Gen moun ki fè l epè, Lè w annik bouyi l tou, l pa blende l, sa pa pwoblèm, w annik pase yon ti dlo bouyi ladan l lè w ap fè l, ou blende l. Paske si e pa t sa, m pa t ap ka montre nou soup sa maten an. M ap di nou mèsi bokou, a toutalè. M pral bwè soup mwen pou nou ka wè bèl bòl soup mwen. Babay.